Fantom, m pa vle w panse kòmsi m se ènmi w. M pa vle w panse kòmsi jan m ap pale an la, e joure m vin joure w. But sèl sa m konnen ki pa an favè w patizan, wè mwen menm mwen di sa. M pa bezwen konnen si w pral elimine fanmi m tankou polisye ou te fè elimine yo. Ki koz ou nan mawon kounya. Yo man. Dcpj gen dwa pou l fè aksyon avèk Interpol, arete Fantom nòmalman, pimpe misye penitansye. Oubyen tou, make sure fè misye al vilaj, fè misye kenbe gita l nan men l, for real. Fè misye kenbe mikwo avèk gita zam ni nan men l, for real. Misye pa gen dwa ap itilize enfliyans li pou l ap fè sa l ap fè a la, jèn yo deja nan tout kalite pwoblèm, epi pou Fantom ap vin mete gang nan vizaj yo. M pa vle moun vin panse pou yo vin di m oh, ou pale de Tony, ou pale de Fantom, epi ou pa pale de Izo. Ban m di w. Avan menm mwen tande Izo, m te tande, m pa t menm konnen pati pa Izo an, men m te konnen pati pa Tony Mix an. Bagay la tèlman nève m epi m fè ti bout videyo a. Lè kounye a la m ap fouye, gon nèg ki di, gon nèg ki di sa w wè m di a la. M di kèt, bon, fò m al tande sa k pase, sa k pase Izo la. M al tande, m wè Izo te nan bagay la tou. M fouye. M wè Izo k ap, m pran san m tande misye. Pa sonje m, wa sonje m sot di w talè an, mwen menm m se yon viktim ladan tou, paske mwen menm, lè mwen menm yo te pran fanmi m, epi kounya la, pandan yo rele, se mwen ki te responsab pou pale, m ap pale avèk nèg yo. Pandan m ap pale avèk nèg yo, chak fwa m fin pale avèk nèg yo, se kafe anmè m pran. Paske m anvi bay repons, m pa ka bay repons paske nèg yo gentan gen moun nan nan men yo. So, m oblije al dousman. Paske yo gentan gen moun nan. Lè kòmsi, pa egzanp, lè m fin tande tout pati.